Hello, pou yon twazyèm fwa. M pa konnen si w te gade 2 premye videyo yo. E tèm videyo se, Ki moun ou ye? Se yon twazyèm fwa pou videyo sa a, n ap poze tèt nou kesyon, ki moun nou ye? E ou menm an patikilye, m ta renmen ke ou mande tèt ou, ki moun ou ye? Ok? M p ap tèlman fè li twò lwen. M te ka kòmanse pale, m pale, m pale, m pale, men n ap eseye konsantre sou sa nou vle, sou kote nou vle rive a. Ki moun nou ye? Antanke eleman de la nati, ki moun nou ye? Ki sa nou ye? Ok? Antanke èt vivan ke Bondye kreye, ki sa nou ye? Ki sa ki fè nou? De ki sa nou fèt? Sa ke mwen vle vin sou li avèk nou an, se yon bagay, yon pwen ki trè difisil. Konprann? Ou ta eseye di yon timoun li, l ap pran anpil tan pou l ta konprann sa w ap di a. Sepandan, m ta swete ke ou menm k ap gade videyo sa a, ou se yon adilt ke w ye, konprann? Ou gen yon laj, ou gen yon nivo de konpreyansyon ki kapab pèmèt ou konprann sa m ap vle di w la. Paske sijè sa ke m vle abòde avèk ou an, ase souvan se lè moun rive, lè ou al lekòl, epi ou fin, si se Ayiti ou ye, ou fin desann sètifika, ou konprann, ou antre nan klas segondè. Ebyen, sijè sa se yon sijè ke yo toujou pale de li menm lè ou rive nan klas imanitè. Ok, klas imanitè, se nan nivo sa ke yo devlope sijè sa avèk ou. Paske se yon sijè ki trè enpòtan. Konprann? Se yon sijè ke m ta renmen ke tout Ayisyen konprann li. Konprann? Se byen domaj lè timoun nan fèk fèt. Lè w eseye di l sa, li p ap ka konprann ou. Men nou menm ki granmoun, konprann? Nou menm k ap dirije destine nou, nou menm ase souvan ki ap tande sa moun di nou, konprann, k ap fè moun pran tèt nou pou fè yon seri de bagay ki pa sa, konprann, ki pa dwat. M ta renmen ke nou konprann ki moun nou ye, ki sa nou ye, konprann, pou se pa moun k ap di nou, konprann, men menm si mwen menm vin sou sijè avèk nou, m di nou, men nou menm pou kont pa nou, nou kapab fè eksperyans pèsonèl lan pou nou konnen ki moun nou ye, konprann, ki sa w ye. Ok. Pou n kanpe sou tout dilatwa sa yo, vini pi dirèkteman, lòm konpoze de 3 pati. Ok? W ap swiv mwen? Ou konpoze de 3 pati. Ou genyen kò sa a ke w ap gade an. Ou genyen lespri yo ki mache avèk ou, men ke w pa wè. Sa fè 2. Apre sa, ou genyen nanm ou. Nanm ou tou, ke w pa wè, men se sèlman lè w nan yon nivo ke w repoze konplètman, se lè sa a nanm nan li menm, li gen dwa manifeste prezans li. So, ou konprann sa m di w lan? Ou konpoze de 3 pati. Ou gen kò a, ou gen espri, epi ou gen nanm nan. Nanm nan se yon fòm despri ke l ye tou, men li separe. Ok? Lespri an. Lespri an, m ta ka di ke tout moun lè w fèt, ou fèt avèk lespri an. Konprann? Se avèk le tan ke li devlope. Konprann? Li devlope, li ranmase yon seri de bagay ke l jwenn sou pakou li. Konprann? Ki vle di ke lespri an li menm, se avèk brenn ou ke li kominike. Brenn nan li fè tout travay nan kò a. Brenn nan se li menm ki bay tout pati nan kò a. yon seri de lòd pou fè yon seri de bagay, tankou lè w wè w leve men w, se pa sèlman w leve men w, men se brenn ou ki di w pou w leve men w. M pa konn si w konprann sa m ap di w la non. E m ta swete ke w konprann sa m ap di w la. Lè pa egzanp ou wè w pran men w leve men w, se brenn nan k voye siyal la ba li, bay kò a, bay ponyèt la, li di l leve l. Men se yon bagay ki fèt tèlman rapid ke w pa menm konprann sa m ap di w la. Konprann? Siyal sa li tèlman rapid, ou pa menm konprann sa m ap di w la. E ou kapab konprann li si w ap swiv sa m ap di a. Ok? So, brenn nan, se li menm ki kòmande tout kò a. E lespri a li menm, lespri a li kòmande brenn nan. Ou la avèk mwen? Ok? So, lespri a li menm li kòmande brenn nan. Lespri a, de nati li, se yon bagay ki pozitif ke li ye. Konprann? Se lespri a ki pèmèt ke nou pran de desizyon. Ok? Li pèmèt ke nou pran de desizyon. Lè ou ap pran yon desizyon, se pa kò a ki pran desizyon an, men byen se lespri ou ki pran desizyon. Lespri a, li kominike avèk brenn ou, se apati de brenn ou ke ou pran desizyon an, brenn nan li voye lòd sa yo bay plizyè pati nan kò ou pou kò a fonksyone an fonksyon de desizyon ke w pran an. M kapab di ke lespri a se yon sòt de remote control ke li ye. Se yon bouton ki pa konekte avèk kò a, men li toujou genyen yon koneksyon avèk kò a. Ou pa konn si w la avèk mwen. Se menm jan ou chita devan yon televizyon, ou pa leve pou al peze bouton power a pou limen televizyon an, ok? Men a yon distans ou annik peze remote control la epi televizyon an limen. Enben se menm jan tou lespri a ye. Lespri a ki dòdinè, ki sipoze bon, men sa nou rele lespri sen, yon espri sen, pa vre? Men, avèk le tan, avèk sa ou ranmase pandan w ap grandi yo, li gen dwa vin pa bon tou. Ou konprann? Paske li, kounye a li gen dwa gen yon branch ladan l ki bon, yon branch ladan l ki pa bon. Menm lespri an, wi. Ou pa fèt avèk de lespri diferan, non. Menm lespri an, kounye a, ou vin avèk sa ke ou wè devan zye w, pa vre? Sa ke ou wè devan zye w, eksperyans ke w fè, ki pèmèt ke kounye a, ou wè, ou gen dwa fè de chwa isit, oubyen de chwa laba. Konprann? Ou gen dwa fè de chwa ki bon, ou gen dwa fè de chwa ki pa bon. Men pa gen obligasyon pou fè chwa ki pa bon an. Konprann? An prensip, swivan jan ou leve, swivan jan paran w leve, swivan anviwònman ke ou grandi, ou toujou gen tandans a pran, a fè, a pran de desizyon ki bòn an fonksyon de jan w leve. Se menm jan tou, ou gen tandans a pran de desizyon ki pa bon, swivan nan anviwònman w leve, swivan jan paran w leve w. Si w ap swiv mwen? Ok? So, kounye a la, nanm nan li menm, pa vre? Nanm nan se lè w al dòmi, ou kapab fè eksperyans sa. Ou gen dwa wè w nan kabann ou, epi ou wè w ap flannen, ou wè w yon lòt kote, ou wè w ap vizite yon moun. Enben sa se travay nanm nan ke li ye. Ok? Nanm nan, li rete yon bagay ki envizib tou, se yon espri ke li ye. Se di, li pa gen okenn aksyon l ka fè. Sa k fè m vin sou pwen sa avèk nou, se paske lè pa egzanp n al kay bòkò, kòm nou tande, m tande yo di, ou konprann, mwen, m pa nan afè bòkò a, paske mwen m pa kwè ladan l, ou konprann? Lè n al kay bòkò, bòkò a gen dwa gen bagay li di nou, ou konprann, li pran nanm, li mete nan boutèy, li fè sesi, li fè sela. Bon, m p ap janm demanti yo non, men sa se biznis pa yo, mwen m pa kwè ladan li, e mwen m konnen yo pa ka pran nanm pa m pou yo mete l nan boutèy. Ou konprann? Paske, pa bliye ke Bondye ba ou espri an pou fè sa ke w vle fè. Ou konprann? Li ba w libre chwa. E ou toujou gen kontwòl espri sa. Ou pa dwe janm lage kontwòl espri sa. E kontwòl la se nan men w li ye. Ok? So, rezon fè m vin sou sa avèk nou, se paske m vle fè nou sonje ke kèlkelanswa desizyon ke nou pran nan lavi nou, nou responsab de desizyon an. E se nou menm ki pran l. Nou kapab toujou pran yon desizyon ki diferan. Pa egzanp, lè n ap resevwa tout sa ke sosyete a ba nou, wè, tout sa ke anviwònman ap ba nou, nou toujou gen tandans pafwa pran de desizyon ki negatif. Akòz de sa ke sosyete a ba nou an. Men nou pa gen obligasyon pou nou pran sa ki negatif lan vrèman. Paske akote de sa ki negatif la, li gen sa ki pozitif lan tou, e nou kapab fè chwa pou sa ki pozitif lan. So, m pa konn si w ap swiv mwen. Men, kontwòl la se nan men w li ye. Kèlkelanswa desizyon ke w pran nan lavi a, se nan men w li ye. Mwen kapab konprann ke ou kapab gen de rezon done pou pran yon desizyon. Menm lè desizyon an se yon desizyon negatif li ye, men ou kapab gen yon rezon detèmine ki fè w pran l. Konprann? Paske, an prensip, lòm pa aji konsa konsa, jan tout moun panse l lan. Kèlkeswa sa yon moun fè, li toujou gen yon rezon ki fè l fè l. Si se pa t tafya l t ap bwè, ou konprann ke li pèdi sans li, li pa gen tout bon sans li sou li. Depi l pran yon desizyon, li sipoze gen yon rezon ki fè li pran desizyon an. Se sa k fè mwen menm, mwen pa bwè tafya mwen menm. Konprann? Paske m vle pou m toujou mèt sitiyasyon, konprann? Pou m konn sa m ap fè, pou m pa regrèt pi devan ke sa m te fè a. Pa egzanp, mwen menm k ap pale la a kounye a, m pran desizyon pou m mete videyo sa a sou YouTube. M konnen ke li kab gen de konsekans negatif pou mwen. Paske gen dwa gen moun ki pa dakò avèk sa m ap di yo, epi ki pa chèche de mwayen, ou konprann, pou, ou konprann, ban m pwoblèm. Men, m pran desizyon an avèk fèm konviksyon. Se sa m vle fè nou konprann nan. Ou sipoze toujou mèt sitiyasyon an. Pa pran desizyon paske yon moun fè w pran desizyon an san ke w pa wè pou ki rezon w pran desizyon an. Si w pran yon desizyon, fò w konnen pou ki rezon fò w pran l. Konprann? E fò w konnen kisa desizyon an kapab mennen pou ou pi devan. Èske w kapab fè fas avèk sa l ka mennen pi devan? Konprann? Epi kounye a, ou kapab konpare sa k ka rive pi devan avèk kounye a, kiyès ki pi bon. Si desizyon sa w pran an jodi an, menm sa k ap rive pi devan an, ki kapab afekte w, ki kapab mal, men kounye a desizyon, jan w ye la kounye a w pi mal, fò w pran chans ou pran desizyon, enben ou kapab pran desizyon. Ok? Men, m ta renmen ke chak Ayisyen, lè y ap pran yon desizyon, se pa moun ki voye yo pran desizyon an. Tankou lè ou pran lari pou ou, ou konprann, w ap fè manifestasyon, san w pa konn poukisa w ap manifeste an, ou konprann, pou kretyen vivan ap pèdi lavi yo, li pa fè sans. Ou konprann? M kapab konprann grangou nan dèyè ou, ou konprann, pafwa, grangou nan dèyè ou, ou konprann, ou pa ka manje, wè, egal, ou santi ke ou pa gen lòt chwa, ou konprann, se swiv moun sa ki di w al fè dega nan lari an, pou kapab pote yon plat manje lakay ou. Men, dèfwa fò w reflechi pou wè, èske pa gen yon lòt chemen ou ta ka fè pou pote plat manje sa lakay ou? Ou konprann? Èske ou oblije ale fè briganday nan lari, ou konprann, pou al deranje sosyete an? Wè li, jis paske yon moun di w. M pa renmen pou kèlkeswa sa w ta fè a, se paske yon moun di w ki fè w fè l, men se paske ou fè l an fèm konviksyon, ou konnen sa w fè a. Konprann? Alò, se konsa lè y ap di w, pa egzanp, yo di w entèl pran tèt entèl. Konprann? Yon moun di w fè yon bagay pou w fè l. Enben, se konsa yo di moun pran lespri moun, moun bagay sa, tout ap, e jan de bagay sa yo, ou pa sipoze kite pou moun pran lespri w, paske lespri w se pa w li ye. Se ou k kontwole l. E ou ka kontwole l. Ou ka kontwole l jiska la dènyè minit. Konprann? So, kèlkeswa desizyon ke w gen pou pran nan vi w, ou sipoze pou pran avèk kontwòl. Èske w konprann sa m di w la? M p ap atade plis sou sijè a, men m ta renmen konnen ke ou konprann sa m di w la. So, kèlkeswa desizyon ou ta vle pran nan vi w, pran l avèk fèm konviksyon. Konnen ke kò a se yon antite, lespri a se yon antite, se pa w li ye tou. E apre sa w gen nanm nan, nanm nan se li menm, lè tout zak ou poze sou tè a kounye a, nanm nan se li ki prale peye sa pi devan lè w fè yon bagay ki mal. Ou konprann? Se konsyans ou. Lè w wè w al legliz y ap pale w de le salut avèk lanfè, enben se sa. Ou fè bon zak, w ap eritye le salut ki vle di konsyans ou ap an pè, w ap mouri an pè, epi nanm ou lan prale, l ap an pè pou letènite. Menm jan tou lè w fè sa ki mal, w ap mouri nan sa ki mal, nan move bagay, konsyans ou p ap janm degaje, w ap toujou genyen sou konsyans ou, ebyen konsyans sa a, jan w wè w mouri, w ale a, enben l ap rete konsa tou pou letènite. Paske tip de espri sa a, li pa janm disparèt. Li toujou la. Konprann? Sa ki mache avèk ou k ap fè w pran desizyon yo. Lè w ale, menm jan avèk kò a la, l fè wout li, men nanm nan, li toujou la. Enben, se la m ap kite nou jodi a. Se te yon plezi pou mwen, pou 3 videyo sa m fè a, m panse ke m rive sou pwen an, ke m te mande nou ki moun nou ye, e m panse ke lè n fin gade 3 videyo sa, n ap konnen ki moun nou ye, e ke pou nou pran tèt nou, pou se pa moun k ap fè nou fè anyen, men se nou pou pran desizyon pou lè nou fè yon bagay, pou nou fè l ak fèm konviksyon, epi pou wè ke sa n ap fè a, l ap fè nou avanse pi devan, ou konprann, l ap mennen yon bagay pozitif nan vi nou. Se te yon plezi. Ok, babay.